Bonjou tout moun, mwen fè ti videyo sa, se pou moun ki ekri m, ki Sendomeng, ki bezwen achte swa pwodui po pèch oubyen divè lòt pwodui ke mwen genyen sou website lan. Nòmalman, mwen livre Sendomeng nan yon sèl fason. Pou mwen livre w Sendomeng, fòk ou gen yon P.O. Box. P.O. Box lan, se nan, ou ka ale sou Google, ou ekri sou Sendomeng, kijan w ka gen yon P.O. Box. Mwen gen kliyan ki itilize ABM Cargo, gen ki itilize ABM Bag. Se yon kote w ale, ou fè yon account, epi lè w fè yon account, yo ba w yon adrès Etazini. Avèk adrès sa, ou ka achte sou Amazon, sou kèlkeswa lòt website, nan kèlkeswa peyi nan mond lan, epi yo livre w sou adrès sa ke ou bay lan. Otomatikman ke pwodui an rive, kote w te enskri an, mezon kote w te enskri an, rele w vin pran l. Nòmalman, li konn pran 5, 6 jou, li konn pran 8 jou tou, epi yo rele w vin pran l. Dèfwa, gen moun ki konn bezwen peye yon 5 peso an plis, bon. Lè sa, mwen pa chaje w anpil shipping. Si shipping nan 8 dola, mwen konn chaje w half. Paske m konnen w gon 2, 3 peso ou pral bay kanmenm pou pran li. Donk, se konsa mwen livre Sendomeng. Ou ale, ou ka ekri sou Google kijan pou pran P.O. Box, oubyen ou ale nan BM Cargo si li pre, oubyen BM Bag, ou fè yon account, m pa kwè w ap peye yon pakèt kòb pou sa. Epi yo tou ba w adrès Etazini, non sèlman li p ap sèvi w pou mwen sèlman, men l ap sèvi w lè w bezwen achte kenenpòt lòt bagay online sou kenenpòt lòt website. Epi yo livre w nan nimewo an, nan adrès nan alò. Epi lè pwodui an rive, yo rele w vin pick up li. Donk se konsa sèlman mwen itilize, mwen ship Sendomeng. Mwen gen anpil kliyan, se konsa yo fè l, yo konn mande m, mwen ba yo konsèy lan, yo ouvè account lan. And nou kontinye travay ansanm konsa. Si ou bezwen plis eksplikasyon sou sa, ou kapab ekri mwen sou nimewo WhatsApp mwen, oubyen ou DM mwen nan swa Instagram oubyen Facebook page biznis lan, e konsa nou kapab pale plis. Mwen swete w yon bòn jounen e mwen espere ke enfòmasyon m nan te itil ou.